Sa n ap fè, n ap fè lapè. Di m non, w pa pral nan bal la swa ankò? Non, pa janm rele m, li fè yon sèl poto. Ou pran nan poto mitan, m te di w sa. Nèg sa yo pa kab fè w konfyans konsa. Depi l fin voye kat la montre m, li di, o men kat la, m te gentan di l sa, m di l konsa, o, ou montre m kat pa w la, ou pa montre kat pa m, li pa janm ekri m ankò. Gade, lè l te vin lakay ou pa t dòmi, non? Non. Ou pa t kite l dòmi? Men non. Men lè l te sot nan bal la, l t ap tou pwofite. Wi, l t ap tou pwofite dòmi. Pitit, gon zen k ap de, ou pa konnen yon zen nan katye, ou pako tande sa? Non. Hey, ou pa tande zen an? Non. Ah bon. Darline fè yon maryaj pitit, m poko janm wè yon maryaj konsa. Pa di m. Ou sonje maryaj moun nan m te wè sou TikTok la? Wi. Ou pa ka parèt devan maryaj sa. Gwo maryaj epi l fè anpil kòb. Pa di m. Men wi, m pa di w sa, ou pale ou menm konnen je chèch ou ye. Kout lannwit ou nan lari. Atò si m t ale m pa t ap di w sa? M konnen w te ka kouvri zen an pou mwen, men zen sa w pa t ban mwen. Men m pa t ap kouvri l, mwen t ap di w sa. M t ap di w Darline ap marye, ann ale n al marye pou n al fè tele, lè l konnen kòman m ye. Bon, Darline marye l, epi gade ti zonbi, ou konnen gon ti gason li mete la, on latou. Ti pwent a poun nan? Ti pwent a poun li mete lakay li a. Wi. Ou konnen ti nèg sa li genyen l la, jis li genyen l pou yo ka wè li gen nèg, men l ap fè tout afè l, li lan kay la avè l, li marye l pa konnen. Sa l ye? Jan w tande a. Atan nou pa janm ban m istwa sa. Ah bon, m ap chache w depi lòt jou m pa wè w, kounye a m konnen la e baz li, pandan m chita la epi sa vin nan lide m, m te bliye, ou konnen m pa t ap pa ba ou li. M pral rele Darline pou m di l sa, pou m mande l kisa, kòman li fè marye, tout bagay sa fèt, m pa konnen, nou toujou pale chak jou. Ah bon, se sa. Bon, bon, bon ka di nèg li a sa, an nou fè nèg la fout kit avè l. M pral jwenn. On bon ti nèg li ye, nou p ap tou pran l. Nou pral kraze avè l, mwen m byen renmen l. Oh, m renmen l tout, oh, eh, m renmen l, m renmen l. M p ap ka kite l pou ou, sa li si l kit avè l, m p ap ka kite l pou ou vrèman. Nèg li a wi, oh, oh. Non cheri, yon bon ti gason bay bay lan bra m pou l ye cheri. M ap pete la m fèmen l anndan l tou kidnape l. Gade ou panse m t ap kite l pou ou? Mwen menm Vilana wi. Non, gade, m pral rele nèg la m ap di l sa. Sa w wè? Ann fè sa wi. Mwen m ap fè nèg la kite l, mwen m ap pran. Gade, kounya mete talon w deyò se ou k konnen. Mwen menm sa k rive anvan n ap pran nèg la. Pa gen pwoblèm. M p ap di l anyen. Petèt li ka pa konnen sa, jan m wè ti gason sa ap mache, genlè menm bann li pa gen. Pa gen bann w ap konnen. E ou di w ap pran, ban m leve m ale m al di l sa. Mwen m gen remèd pou m ba li, si l pa gen bann, m ap ba l remèd. E mwen menm m pa gen remèd, ak yon sigarèt, yon moso glas. E vre? M ap leve m ale m al di l sa. Ah bon. Anpil nan yo ta renmen wè n tonbe. Yo pa ta swete wè nou rive. Yo pa ta renmen wè. Avèk nou, Jarelo, nou marye, nou pa envite m. Sa w ap di konsa? Anben, moun pa menm, moun pa mal pou fou. Ki pawòl sa? E pawòl moun fwa pa ki nou t marye a? Mwen menm? Ou menm avèk Darline ki marye. Oh! Madanm, anben, anben, tèt ou pa bon. Ou wè m sanble yon moun ki ko ka marye mwen menm? M tande, nou, Blin, kounye a Blinda sot di m sa, nou fè yon gwo maryaj, lajan nou ranmase nou marye. Ki nou k fè maryaj la? Ou menm avèk Darline. Mwen menm avèk Darline. Anben, prefere w ta pase men nan je w pou wè si w pa nan rèv. Paske sa e pawòl rèv w ap pale la. Mwen m poko marye mwen. M pa nan rèv. Kounye a Blinda sot ban m zen an la. Èske ou kwè, ou kwè pou madanm mwen ta kite m lakay la la vre pou l ta al marye ansanm avèk yon lòt nèg? Anben mesye, kòm li te pran m pou grimas, genlè m mawozo a vre mesye. Èske w konnen sa w ap di yon bon pawòl? E kouri m ap kouri m al di w sa la pou m konnen si s on mawozo ye. Antouka, m felisite w kanmenm wi. Mèsi anpil. M pral lakay la pou li a la tou. Kòm m tande l te soti l te nan lari, m pral lakay la pou li a. M apral kontre l tou kote m tande l te ale a pou m konnen si se vre, si l marye la a sou mwen mesye. Monchè, fò m ta pran gason pou mawozo. Antouka, mèsi anpil wi. Mèsi anpil pou sa w di m. Mezanmi, pou sa bagay yo ye la. Anben dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap voye nimewo a pou ou. Bon nouvèl sa w ban mwen an. Mezanmi, oh. Nou avanse mouman jiskobou ata l final. Bonjou pou nou se Bondye fè mwen lan vizyon m Manmi cheri hip hop kreyòl se misyon m Granmèt la ap padone m sou non hip hop la m pa bezwen so dyab la m plis bezwen kè Kris la m ap lite frè m ata final Goumen pou sa ou kwè devan ou pral wè l pa fè brital jou a rive se la ou pral wè pa panike w siye dlo nan je w jwi lavi w tankou son kongo jwe l tankou Nintendo tou sa k anpeche rèv nou ha n ap efase yo menm jan Chengo sa yon Chico lindo es loco tengo wout la fasil li difisil ha pa anpeche youn ki vle. Misye pral kraze peyi a. Men kisa w gen la mon amour? chans, sa l ye cheri? An ti semèn sa ou wè m ba w chans m voye w al fè deyò a la. Ah bebe, kisa w genyen? Men e nòmal pou w rele m bebe paske kounye a w pran m tankou yon timoun ki nan kouchèt. Tout tan kite m lakay la epi al fè tout bagay. Epi w pa wont ou soti ou al marye ou kite m la nan kay la menm, sa vle di kisa menm? Kisa w ap di konsa? Kòman marye a? Kilè? Mwen avè w? Zanmi w ap ban m manti, yo konnen w byen wi. Yo di m konsa w marye ou kite m nan kay la la wi. M anndan kay avè w, m dòmi avè w, m leve avè w, m marye. A ki moun mwen marye? Nan mwens ke yon semèn, yon fanm ka fè tout sa l ka fè. Ti semèn nan w te di m nan la w ale w fè maryaj ou, m tande w gentan marye. A ki moun mwen marye a? Se avè w mwen ye cheri. Cheri, se yon maryaj bòlèt mwen fè a. Se yon bòlèt mwen ye. M pa jwe bòlèt nan men m ankò non. Men se sa ki ta fè kont moun pou mwen di m gen. Se yon maryaj bòlèt mwen fè wi. Epi kounye a menm m ta pral kite avèk madanm.